Jounen jodi a, yo pral kreye yon sa nou rele yon uniformisation des cultures. Nou abiye menm jan pou nou santi nou alèz. Nou anvi menm koulè avèk tout moun. Nou anvi wè tankou jan tout moun nan Miss Universe ye kounya, nou anvi pou nou tou fen, se sa nou vle paske se sa ke yo vann nou, tire a kat epeng. Jounen jodi a, lè w ap manje yon mango, menm fwi ki se bagay kounye a y ap vann, y ap chache pou maladi, ou santi w wont pou kenbe yon mango pou manje nan men w paske yo pral mete yon aspè de laideur, yon aspè de rudimentaire, de baroque nan tout sa ki bon, nan tout sa ki vrè. Jounen jodi a, ou santi ke pou w ta alèz fò w ta anba yon building 5, 6, 7 etaj. Alòske lè w anba kay pay la, pa gen pi bon kote w santi yon koneksyon avèk lanati. Gade kòman nou bèl nan yon bèl dekò, men gen moun ki te ka pi bèl si yo santi yo anndan yon sal ki klimatize. Tout sa se pou yo ka fè w pa janm rete dans la dignité, e se sou sa m pral pale avè nou. Batay de Vètyè pa t ap rive fèt si yo pa t gen ladinite pou pwòp tèt pa yo. E wè dayè, nou menm n ap pale de li an banalite, c'est la dignité qui a créé la science même de la géopolitique. Paske jeyopolitik pral kreye, se lè yo pral kesyone pèp yo pral kòmanse kesyone tèt yo pou yo di, m pa oblije aksepte dominasyon. Paske m ap fè w konn sa, pa gen dominasyon ki fèt san l'acceptation par les dominés. Se ou ki kite yo domine w ki fè yo domine w. Ou pa rann ou kont, men se ou k aksepte dominasyon ki fè w se yon soumi epi lòt la panse l siperyè. Paske dayè nou gen sa lakay nou pou nou konprann ke nou se moun tankou tout moun. Nou pral rantre pi pwofon nan kesyon dinite a. Ou konn sa dinite a ye? Se lè w konnen ke w se yon moun tankou tout moun, se lè w konnen ke anyen pa ka fè w rabese pwòp tèt ou. E se nan sa ke yo atake nou ki fè jodi a, ou pa ka Ayisyen pou aksepte viv nan fatra. Ou pa ka Ayisyen pou se ou menm ki aksepte pou blanchi koulè po w lè w konnen ke Desalin te retire konsèp nèg la kòm yon koulè, l te fè l tounen yon ideyoloji ki pral vizyalize kòm yon ideyal tip, jan Max Weber te ka di l. Ou pral konprann ke w pa gen dinite se lè w aksepte nenpòt moun ka reprezante w san w pa janm wont pou w gade nan je pou di sa a se yon prezidan w. Ou pral santi w pa gen dinite toujou se lè w aksepte nenpòt ki bagay avèk la relijyon. Yo aprann ou di wi e amèn. Yo pa aprann ou kesyone. Nenpòt moun k ap poze kesyon di a misye se yon moun fou, se foli entèlektyèl ke l genyen. Se nan modèl sosyete sa a ke w leve pou yo retire lespri kritik lakay ou. Ebyen m ap fè w konnen, a chak fwa ke w pèdi espri kritik ou, ou tounen yon zonbi di sistèm. Ou pa mye ke yon moun ki ap kreye kawo a paske se mwayen pa yo pou yo fè w rantre nan kawo a. M pral di nou jodi an, lè y ap pale de batay de Vètyè, kisa pou nou enspire nou de li, nou dwe enspire pou nou aprann viv avèk fyète nou toupatou. Yo mèt di w awogan, yo mèt di w pretansye, yo mèt di w stipid ou zuzu, wi, men w zuzu dans l'identité haïtienne. Paske yo p ap janm kite pa yo a pou yo vin nan pa w la. Y ap gade l, y ap renmen l, men yo p ap janm kite l. Ou menm ou gen pou fè menm jan, pou fyè. Dayè ou pa gen pou envante istwa. Ou pa gen pou envante l paske prèv yo la. A chak fwa ke w anvi doute de l'histoire d'Haïti, monte Okap, al gade Sitadèl. A chak fwa ke w anvi doute, al nan Mupanah, al gade tout sa k te egziste yo. Ou pa bezwen kreye fab pou gen valè. Ou pa bezwen bay manti, ou pa bezwen anbeli listwa. Paske la réalité est telle. Sa w te fè a, zansèt ou te fè l, e nou ka wè ke li viv nan nou chak jou. Mesaj pa m pou nou se, aprann wè tèt nou pi wo ke sa yo toujou ofri nou. Jounen jodi a, yo kreye yon konsèp entènasyonal pou nou ki rele la rezilyans. M te konn di l tou, pa gen 2 mwa de sela, mwen menm m ap di ok, nou se yon pèp ki rezilyan. Men bèl ti bwat la, la rezilyans, se pou yo ka di, pou sa nou fè vagabon sa yo, yo la toujou, mesi. An yo poko touye tèt yo, e sa wi rezilyans lan ye. An pou mizè nou fè w pase, pou kantite konplo sou konplo nou mete epi w ap respire toujou, kèt, yo kreye yon bèl ti mo pou ou. Dezyèm mo yo pral kreye pou ou se la recherche de la paix, la paix perpétuelle, n ap chèche lapè. N ap chèche lapè avèk menm moun k ap kreye lagè chak jou. Se itopik kwa. Nan ki ane n ap jwenn lapè si se lagè ki bay lajan? E ki lapè ke w ap chèche? Lapè pou pa deranje yo oubyen lapè pou oze kreye, alò oze kesyone e oze ranvèse yon sistèm? Kòman w ka ranvèse yon sistèm pandan w ap chèche lapè anndan yon sistèm ki li menm ap foure dwèt nan je w, ap foure dwèt nan tèt ou chak maten? Kòman w ka rete pou w aksepte soumi a yon sistèm chak tan l gade w se yon kalòt li ba ou? Fò nou ka wè bagay la nan eta li lèd. Gade nan ki eta ke peyi a ye. Gade kisa nou fè jounen jodi an. Enben si gen yon bagay nou bezwen ranmase, nou bezwen ranmase dinite nou. Dinite nou pou nou pa aksepte nenpòt ki bagay. Dinite pou nou pa aksepte soumi devan pèsonn, ke se paran, ke se zanmi, ke se sistèm, ke se lekòl, ke se legliz e ke se entènasyonal. Dinite pou se pa nou menm k ap ranpe dèyè moun pou yo ede nou, men pito se si yo vle y a fè l. Dinite pou ka konstwi otonomi lakay ou, pou konnen ke ou dwe gen kapasite pou bay tèt ou manje. Dinite tou pou sila yo ki te la avan nou, paske gen yon bagay de entèvenan yo te di m vle nou kapte l. Nou wè peyi a pa chanje, li pa yon aza non ki fè l pa chanje. Se paske sou moun nou konte k pou chanje peyi a pou nou yo konfòtab nan peyi a. Se pa sèlman politisyen ki gang, se pa sèlman bandi ki gen zam nan men yo ki gang. Nou gen yon klas ke yo rele yon minimòm privilejye, la classe moyenne économique, yo menm se menm yo menm lan k ap fè kòb lan kontra aux alentours de l'État. Chak grenn moun, la majorité silencieuse, yo chak gon grenn depite lè l monte ki ba yo yon kontra bò lakay yo. Yo chak gon grenn minis la a, yo oblije kouri pou yon dosye pou debloke yon kòb pou yo. Se menm moun sa yo ke nou konte sou yo pou pale pou nou, pou chanje peyi a. Ils ont leur intérêt dans ce système. E se nou menm klas oprime a ki pou konnen kisa n ap deside fè. E sa fè mwen menm m ap di nou sa, ane pwochèn, si nou wè m p ap pede fè konferans ankò, se pa ke m bouke, men se paske m di tèt mwen, si tout sa n ap viv la a pa ba nou fòs, pa fè nou santi nou wont, nou gen raj ase pou n pa tolere dimansyon opresyon sa a ke mwen ap fè nou an, kisa pou yo fè nou ankò? E se sa k fè m ap di nou sa. Mwen menm a chak fwa ke mwen fè yon aktivite oubyen nou lanse yon inisyativ, nou santi l paske nou wè bagay la prale pi mal. E pa di tèt nou, oh, bagay la p ap ka degringole. L ap degringole. W ap rive yon lè kote y ap fè w manje pwòp pitit ou pou w viv. Paske te gen yon moman ke esklav yo te oblije touye pwòp pitit yo pou yo pa viv nan lesklavaj. Gon lè k ap rive w ap wont menm gade pwòp tèt ou pou soti nan lari tèlman w ap lèd, tèlman w ap sal. Ayewopò fèmen, ou gen 9 prezidan, bidjè sot pase, 345 milyon goud sot pase, ou pa konn kote l fè. M te wè yon 246 milyon dola ke m te wè yo ba yo, pa konn kote l fè. Ou nan yon peyi ke w panse k pa gen kòb, poutan kòb la e nan men w li pa ye men l gen kòb. Ki lè w ap oze kesyone? Yon ane fiskal sot fini, m bay yon atik soti pou kesyone bidjè a. Sa Leta fè ak kòb sa? Kote yo? Pou sa n pa poze kesyon, yo sot fèk vote yon bidjè la avèk ogmantasyon ladann pandan ke gen pwoblèm nan peyi an, e m pa wè lavi moun amelyore. Maten, midi e swa, nou gen dè aktivite yo pral reprezante nou nan peyi an. Lè bagay konkrè yo vini, èske se sou do mwen avè w yo fèt? Non. Men kou w ta gen yon jèn ki deside di l pral reprezante Ayiti valableman, se pa ou yo sipòte. E m ap di nou sa, yo di m ke non, on n'a pas de budget pour ça, c'est pas notre priorité. Se de peyi sa n ap pale, kote pa gen ankenn ankourajman pou bagay ki bon. Jounen jodi a, m kontan m wè nou kòmanse asime kilti nou. Men nou pa dwe asime l sèlman pou n fè bèl foto. Nou dwe asime l pou n kòmanse met pye n nan dlo pou tout bon, jan Welele t ap di l. Twòp fasad, twòp sipèfisi. Mwen m bouke! Si nou pa bouke, se bagay ki gade nou. Twòp kòb depanse nan fè bèl bagay pou granmèsi pandan ke konsyans nou pa bouje sot la rive la. Si jounen jodi an sa n ap viv la la, lè n ap gade frè nou ti bebe k ap boule nan dife, bagay nou konn tande nan fim ap pase la. Dayè jounen jodi an m te di l, se paske nou nwa ki fè yo pa di gon jenosid la. Men li pa gen lòt mo ke yon jenosid. Li pa yon gè sivil, se pa pèp la k ap goumen a pèp la. Se yon opresyon ke l ye, se yon sistèm k ap met pye sou kou nou pou l wè si l ta fin avè nou. Appeler un chat un chat. Donk, nou gen dwa pa 10 000, nou gen dwa pa 100 000 jodi a, men m swete ke chak grenn memwa, chak grenn pawòl ke nou lanse la, ou pran l e ou akimile l nan ou menm e ou fè l grandi. Nou bouke, twòp zonbi. Ou wè nou gen zonbifikasyon, enben zonbifikasyon chak jou n ap alimante l. Nou bouke. E dezobeyisans sivil se kisa l ye? Se la vrè revolisyon k pral kreye yon jistis sosyal. Oser aspirer à un pays meilleur. Oze aspire kote moun Jeremi an li gen pwa menm jan ak moun ki Petyonvil la. Oser aspirer à un pays ki pa toujou yon piramid, gen yon kategori sèlman genyen pou gen yon mas pèp 12 milyon moun k ap mouri grangou chak jou. Oser rêver mieux. E dinite a se ranmase karaktè w pou w pa janm wont devan pèsonn. E m swete nan jou k pral vini la yo, yo gon dènye bagay, yon dènye imilyasyon yo pral fè nou. Lè sa e pa shit hole y ap di nou ankò. E lè sa m ap wè èske nou pa pral gon raj pou nou kapab revòlte. Oze konnen ke nenpòt moun pa ka reprezante pèp sa a. Oze konnen ke nou dwe rapatriye la notion de l'État, d'autorité étatique. Oze konnen ke nou dwe rapatriye la notion de viv ansanm, nou pa ka kite l pou yon gwoup moun k ap fè jisteman l'inverse de viv ansanm. Nou dwe viv yonn ak lòt, nou dwe fè solidarite, nou dwe fè konbit. Nou dwe viv voye je yonn sou lòt la, lè m pa genyen m konte sou ou. Se sa nou bezwen. Nou pa bezwen ipokrizi. Nou pa bezwen, nou nan mitan, mwen m ap di nou sa, nou nan mitan menm mouvman n ap goumen, se menm moun sa a ankò k ap taye zèb anba pye w. Nou pa oblije kite se yon kolon ki pou mete divizyon, li pa oblije achte w. Li pa oblije, konsyans ou pa oblije pou 2 goud. Ou dwe ka batay pou yon mouvman, soti yon kote avè l e rive yon kote avè l. Ou pa twò jèn pou sa. Ou pa twò granmoun pou sa. E nou bezwen tout moun nan mouvman sila. Ayibobo pou nou.